Bebe. Sa. Konnen w bèl anpil chouchou. Mèsi, bebe. So, ou konnen chak fwa kòmsi lè m ap admire w bebe. So, se kòmsi se depi premye fwa ke m te rankontre w la, so m santi ke lanmou m pou ou se sa l ogmante. E vre? So, m fyè paske m gen yon bèl madanm konsa. M fyè tou dèske m gen yon lavi. Pandan m gen yon bebe, so, yon bagay ki trè enpòtan pou mwen ansanm avè w. Gen de bagay. Youn ou gen dwa kontan epi lòt la, so sa yon. Pale avè m non. Ok, ban m di w sa ki pi enpòtan. Nou konnen ke m te aplike pou viza etidyan pou m al etidye Kanada. Ah, ou te di m sa, wi. So, ou konnen yo rele m la, yo di m tout bagay ap bon. Oh, m kontan anpil, wi. So, pa plis pase m, menm si m konnen m pral manke m anpil, men sa se yon pa an avans toujou. Kontan cheri. E m konnen ke so, ou p ap desi de mwen paske so, deplase m deplase la, se pou m ka ede w. Men lòt bagay m gen pou m di w la cheri, ou konnen ke tout byen m ap kite m nan yo, m ap kite yo sou non kouzen m nan. Oh! E vre? E la bebe. M ap pale avè w nèg ba. Non, mwen m pa moun pou dat m ansanm avè w, pou dat m pase mizè ansanm avè w pou sa, pou e sa w di m cheri. Non, se pa sa bebe, so. Just konprann mwen, so. Non cheri, bon m la ansanm avè w, sa k fè w pa di w ap vire sou non pa m pito? Ki pwoblèm ki, kisa m ap fè byen yo? Sa m ap fè yo? Poukisa? Se pa sa manman. Tande m, se mwen k ap pale avè w cheri. Poukisa w pa konprann mwen? M ap tande w. M panse ke kouzen m nan, li gen plis bagay epi misye se yon avoka deja, so gen bagay l ap plis ka jere pase. Men li ap la ansanm avè m, ou ka mete l sou non m, men li menm l ap la ansanm avè m tou. Men m gentan vire tout byen yo sou non l chouchou. Ok. Dodo, ou konnen m a ou renmen w cheri, m pa renmen lè w fache. Non bebe, m pa fache. So babe, ban m di w, m ap rive pi devan. Ou konnen m pa ka ale san m pa di w sa. Ah byen, ok, ale non. M ap vini cheri. Prepare bagay la kite mwen lè m vini tande. M ap tann ou. Ah, e sa l fè m? Li ok, m konn sa m ap pale. Ban m rele Bes. Alo Besti? Kòman w ye chouchou? Jounen w te anfòm? Oh, oh, m rele w la pitit zen pou m ba ou. Aha. Wi pitit, tann ban m ba w zen. Ou konnen mesye m te ansanm avè l la? Wi pitit. Li apwouve. Kounye a, ou konn sa l di m? Ban m ba w, silans pitit, kite m pale. Ou konn sa l di m? Li di m konsa l ap pase tout byen l yo sou non e kouzen l lan. Èske w tande? Li pran m pou ti sina mwen menm, pou mizè m pase ansanm avèk nèg sa, pou e sa l fè m? Ebyen oke. Ban m pale ansanm avè w, Bes. Ou konn sa m pral prepare pou li la cheri? Ou konnen l renmen bwè. Wi, m pral pete fyèl tenten an, pa okipe l. Li m ap tann vin la. Li menm m ap tann vin la cheri. Wè jan m chita la, m chita sou wozèt la bebe, li m ap tann vin la. Oke. N a pale aprè pi. Lè tout bagay fin pase m a di w. An? Misye panse l pa bon, bon kòman avèk ki fanm li jwenn la cheri? Pare pou li. Cheri? Cheri? Bebe! Vini m pale w cheri, vin pran afè m. Manmi cheri. Vin pran afè m bebe. Kòman w ye bebe? Kòman w te gentan antre? Kòman m te gentan antre wi. Kouche m te kouche la. E vre? Wi. Vin pran afè m. Sa ki pou bèl konsa manman? Sa k konnen cheri? Ou konnen ou pral ale fò m ba w tiz. Oh, apa w kite bagay mwen cheri. Wi m kite bagay pou ou. Sa m renmen avè w la bebe, ou toujou ap fè kè m avè w. Sa ka pa prepare pou w cheri. Bebe, m pwomèt ou bebe, ou wè lè m rive lòt bò a, m vin kòmanse travay cheri. Premye moun m ap panse avè w bebe. Nòmal cheri paske. Mwen m pa wè ak ki fanm mwen m pral viv ak ou. Se ou k tout mwen. San ou lavi m pa gen sans. Ok. M ta swete sa sèlman. Bebe, an pa ranje sa nan men an la. Kisa? Oh. Oh, m pa ranje l vrèman vre. Sa k pase doudou? Oh, m pa kwè sa non chouchou. Sa pa bon ankò tande bebe bwè. Cheri, ann toke ansanm. Ou mèt bwè anvan. Ou mèt bwè. Pa bon la. Ji a vrèman bon. Oh, ou pa konn fanm ou? Madanm mwen fò nan tout bagay. Bwè ji sa cheri, m ap bwè nèt. Wi, bwè, bwè cheri, bwè, bwè. Aprè m a bo l. Ou pa bwè zanmi? M ap bwè wi. Ou konnen, ou konnen. Ou konnen m pa tèlman ti sè bagay sa yo. Cheri, tèt mwen ap fè m mal. Tande la cheri. Pa konn sa k pase. Ah, men cheri. Woy. Tèt mwen ap fè m mal cheri. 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 Tèt mwen ap fè m mal. Pa vini. Espre m fè wi. Ah, ou te bezwen touye m. Ah, bebe. Ou mete pwazon pou mwen. Ah ben. Ke ou mouri wi. Ke ou mouri cheri, ke ou mouri. Se sa w te bezwen fè? Pran lanmò pou kò w. Mwen la cheri. Mwen la. Sa k gen menm? Nan baz nan wè la, papa. Ki cheri m ap chache w la non papa. Pase menm. Poutan, bèl nouvèl pou ou papa. Yo bro, bagay yo anpil men. Pase. Ban m ba w pase. Non, non, ban m esplike w men. Cheri m te toujou di m p ap janm trayi w frè. Ekip mwen ye. M te di nenpòt jan men, bon tan kou move tan. Klè. M ap still toujou la pou m epanye w men. Pase. Yo, monchè gade videyo sa, se mwen m di w men. Sa k pase? Men son, men imaj. Gade bro. Oh! E pa madanm mwen m tande k ap pale la wi. Tande men. A manzè di yon zanmi li pral touye m wi. Men sa l ye menm wi bro. A men kou sa manzè chen la men. Men atis ou mèt tèt frèt. Sa k pase menm? Ou mèt tèt frèt, men kijan pou w jere bagay yo. Paske tout bagay yo gentan jere la, se men kijan ke l ap retire la. Yeah, pale avè m. Se di konsa ke ou renmen bwason, l ap pete fyèl ou bro. A di pwazon atis, li nan dezyèm vè a. Di premye vè a li pa gen anyen ladan. E pandan ke kòmsi w anndan kay a manzè menm, e tou kou la manzè ou pa konn anyen. E pandan ke w ap rale telefòn nan menm, kòmsi w ap jere, vin moutre yon bagay. Ou wè sa m di w la wi? W ap gade kòmsi yon foto sexy, bagay sa yo. W ap di konsa, tèlman bay enpòtans, ou si l dekonsidere yo. Epi pandan ke l ap gade l, epi w ap chanje vè yo atis. Ou wè sa m di w la wi? Konsèy mwen pou nou medam so lè n ansanm ak yon gason prefe ke nou redi travay ansanm avè l konsa ki lè l pa la m panse ke byen yo ap eritaj nou tou so ansanm avèk pitit nou e si w te renmen video sa pataje epi kòmante di w te renmen l.